remake yon bagay, pafwa nou konn ap mache ansanm, m mete w devan epi m met dèyè m ap gade w. Ou fè sa souvan, sa k fè sa? Se paske m renmen wè lè w ap mache, m pran plezi nan ou, m pran plezi nan gade w, m pa konnen. E se toujou yon fyète pou mwen chak fwa ke m kenbe men w, n ap mache. Dèfwa lè moun ap gade m, m moute kòlèt mwen, m santi m lèzòm. M ka poze w yon kesyon? Alèz chouchou, se madanm. Sa k fè w gen pawòl konsa? Men cheri, se ou menm ki ban m enspirasyon sa yo. Sa m ap di w la, si se t lòt fanm, m pa t ap jwenn pawòl sa yo. Paske m pa kwè gen de ki bèl tankou w. Oh, mèsi cheri. Oh, m renmen w anpil chouchou. M pa kwè yo ase. Men ou konnen, aktivite yo pa tèlman anpil. E depi m wè w, m santi ke gade, m ta ba w tout mwen menm. Men domaj, sa ke m ta vle fè yo poko gen mwayen ase. E m te gon ti bagay la cheri, menm lè l pa anpil m konnen ke la m pa ka ba w tou de cheri, fò m gen yon ti bagay pou mwen tou. Ou konprann? Mèsi cheri. Cheri, ban m mete l nan pòch ou chouchou. Ban m mete l nan pòch ou pou ou cheri. Yey, la m te bezwen mete l la cheri. Oh! Mèsi. Cheri, m gon patnè m, mwen a misye nou alèz anpil. Nou konsa. Dèfwa si w ta wè nou fè yon ti detache, ou pa bezwen pè n ap tounen konsa ankò. Tèlman nou zanmi. Boul grenn ou. Boul grenn mwen. Depi w teke misye vant mwen fè m bagay la, se nan zantray mwen l reponn. Men, m pral kot misye an la, m ta vle pou ta tou akonpanye m pou m ta prezante misye ou menm. Ya, si l se boul grenn ou, fò m konnen l. Paske kiyès nèg k ap gen yon bèl fanm tankou w ki p ap fyè pou l prezante w zanmi l? Ebyen sa n ap fè chouchou, nou pral? Vin al non cheri. Ebyen ok, ann ale. Ay. Se sa k ap pale sou rezo a konsa. Gade koze, gade koze, gade koze. Kot nèg yo bay pou Kendy a? Kendy! Nèg sa, ou ka rann la kounya e jou la. Kendy wi men! Oh, misye pa tande men. E sa k gen la frè? Ou bon m ap rele w menn. Ah monchè frè monchè ou pa bezwen ap pale konsa menn. Gon aplikasyon k sòti la, sa bon donk monchè. Kòman ou fè foto bagay sa yo menn? Sa pa itil, depi maten w la menn ou pa janm fè anyen gad kòman la sal misye pa menm pase bale l bay kounye. Ki aplikasyon w ap pale la menn? Sa bon donk ou menn. Sa l pral itil ou, sa sa pral itil ou menn? Men ah monchè wap gentan. M pa pran sa non mwen tande papa la pou bay fò netwaye la ret la. M pral clean la. Anben fè sa rapid zanmi, fè sa rapid sòti epi demaske fanm nan tou menn. Pa fache monchè. Se ret la non bagay aplikasyon bagay konpitè m pa konn bagay sa menn. Banm rele misye paske m pa prive lakay li an chè. Rele misye la. Yo RJ sak pase man? Monchè m te nan wout pou m al lakay ou an la menn solèy la cho menn m sou ti plas bò lakay ou an la m pa fin rive menn banm baz mwen. Ebyen ok man m ap tann ou. Yeah. W ap vini? Wi. M ap vini la menm. Depi m bò kot madanm mwen m santi m ta dòmi. Fèmen de je m gade m ale. Ou pa dòmi ou pa vle. Stop! Oh! Fanmi! Sak pase la frero? Nèg poze. Ouvè wap ouvè bro men. Gad plezi misye mesye, kòman aktivite yo menm frè? Nèg anfòm menn. Bon ap fè ti kou dèyè papa men madanm mwen m tap pale w la frero. Ah monchè. Monchè m fè. Bonswa. Bonswa. RJ cheri. Francesca. Ya, san pwoblèm. Monchè m felisite w. Ah monchè, ou konnen depi lontan nèg. Depi lontan menn, ou pa janm prezante m yon moun menn ki. Ki lèd. Bon ti bagay, bon ti bagay. Men konsèy m ka ba w menn. Ou pa ka pa marye avè l non menn. Sa misye ap di la? Bagay kite kòm sa. Ou wè lòt semèn konsa ap tann nan mwen la. Pou nèg di m konsa, ah RJ m pral marye so san pwoblèm m mache. Fanmi, bagay gentan planifye. Ay madan marye m ki la menn. Ou gen bon bagay nan mwen papa. Ou konprann? Ou gen gou baz. Ah monchè. Bagay gad mezanmi avè w non papa. Monchè, kòman nèg ap vire menm menn? Ah monchè ou konnen nèg la menn. Yèswa m ap tann ou pa vini menn. Pou m te fin fè bagay la menn. E pa fòt mwen menn, ou konnen menn. Madanm mwen pa ban m tan tou menn. Cheri fò w ba l ti tan menn. Tout tan m se pou li. E m pa regrèt tou. E sa m renmen, depi semèn pase w ap rate m, w ap rate m tan yo menm. Men m ap tcheke w, m ap tcheke w nan semèn nan kanmenm pou n fin fè bagay yo menm. Pa gen pwoblèm. Ou konprann? Enben patizan mwen menm, m pa prete papa m, m pa konn sa w t ap fè lakay ou menm pou m deranje w. Paske m ta madanm mwen la, m te di m gon zanmi patnè menm ki tèlman maren, ou konprann? Fò m ta prezante l, ou konprann? Francesca pa vre? Ya, ya. Enben ok. Enben, enben. Enben ok man. Monchè ale men. N ap pale men. Enben ok freo. Kòm kounya w gen fanm kounya men, ou p ap ban m bri menm kounya. Ah ou mèt poze w na gentan pale monchè. Pa gen pwoblèm papa. Gade yon lòt mesye. Kot sa m te vin prezante m la menm? Ki mal m di l fanm nan bèl? Vakabon an panse se vre, se bèl fanm li ye menn. Atò nan sa, atò p ap depanse tout lajan sa yo. Gade ale, gade mache l. Fanm nan pa, gade, gade. Ala radòt, se pa pwoblèm, se pou sa m pa bezwen fanm mwen menm. Pito, pito m fè LP a, l pi bon baz, li pi dous. Atò sa la m pral prezante l ka moun. Li pa wont vin prezante m avè l? Jan m resan la menn. Pou e sa vin prezante m avè l? Ah monchè, mesye, mwen ki manke m respè menn. M pral rele l di m sa tou. Ti jèn. Ah monchè menn. Patwon nan pwoblèm, man. Sa k pase m wè w tris, man? Sa k pase w menm? Konnen m pa ka pa esplike w bagay yo, man. Ou konnen, man. Ou konnen, akoz m pa gen mwayen, man. Ou konnen, man. Se rad fre a m ap mete, bagay sa yo. Ou konnen, man, misye vin yon jan manke respè pou mwen. Sa vle di misye pa ban m valè jan pou l ban m valè a, man. E m vin gen yon lòt pwoblèm ankò. Ou konnen m se nèg ki renmen bagay konpitè, bagay sa yo. Tout bagay k ap sòti, m toujou vle pou m update. Ou konnen, man. Malgre m pa ka ale nan lekòl, man, fotografi, videografi a, man, men m toujou gen yon rèv, man, anbisyon m, man, se pou m ta vin yon gwo bagay nan bagay sa yo, man. Men, pwoblèm m genyen, man, frè a pa janm vle tande lè m ap fè bagay sa yo, man, li di e tan m ap gaspiye, toutan, man, fò m bale, fò m bale, menm si m te mèt fè fin bale kay la la, man, li bezwen pou m gentan kouri al rebale ankò, man. Sa vle di depi l tande se nan konpitè a m ye, l deranje, man. E misye ap mal viv avè m paske ou konnen misye ki gen mwayen, misye k ap jere m, ban m ti mayo m mete, ti jeans, bagay sa yo, man. Men m oblije pa ka fè bri a misye menn. Men bagay yo domine m. M oblije montre misye sa pa deranje m, men bagay yo domine m menn. Monchè, ban m di w. M konprann sa w ap pase a kouzin. Bagay la difisil pou ou se vre, men ou kwè nan rèv ou, pa dekouraje. Menm lè kòmsi wout la difisil pou travèse l kouzin. Men, pa dekouraje. Pa fè bri avèk frè a kouzin. Si w al fè bri avè l, men di se, kòman se detounen w pral detounen rèv ou. Paske tout sa, e l ap pase ladan l. Ok, ok. Admèt tout sa frè w la di w fè, toujou rete kalm, toujou tèt frèt. Dèfwa menm m ta vle fè yon ti move a misye, men bagay yo parèt twòp menn. Ey non, Yo, misye konn nève m wi menn. Depi m pale bagay sa, moun bagay yo pa konprann. Si misye te konnen jan vizyon m ye, anbisyon m pou m te yon gwo bagay konsa, misye ta ede m monchè. Misye ta ede m tan misye ap fè m fè bri men, misye ta fè bri avè m. Pito misye ta annik voye m al nan kou a, misye wè mwen bagay la, misye ta ede m ladann. Misye pito menm, li di m se bale pou m bale, travay pou li, gason lakou a pou m fè pou li menm. Tankou, ban m di w bon, li difisil pou jwenn yon nonm kwè nan rèv yon lòt nonm. Li ta toujou vle li pou nan plas la. Li pa ta janm renmen pou e mwen ki t ap bay li pou ta bay. Si lè de ou vin bon, kiyès ki pral manje ba li? Ou menm. Monchè, sa w di a l enpòtan menn. Jan w di m lan menn, m ap rete rilaks, m mete m pou l menn. Pa fè tèt frèt, rete rilaks avèk letan, bagay yo gen pou chanje. Misye ap vin konprann sa m vle a menn. Lè sa, kouzen, m swete lè sa misye ap vin wont ou. Ah, li ta bon menn, men fò w toujou ban m bakòp menn. Depi aplikasyon sòti, gon titoryèl ki sòti, voye l ban mwen pou m konnen menn pou m ka bay. Paske ou konnen. E si toutfwa, tout dèfwa tou, ou ta vle jwenn ti tan pou travay, w mèt tcheke m, m ap jere. Ah, monchè, m konnen w bon bagay ou ye, monchè. Wi, mèsi menn. Enben, pa dekouraje. Enben, ok, enben, m bay lòt vwa la menn. Ou ka mennen fanm nan kay la non? Ah, sa, ki bagay misye ap pale la? Bon, m poko ka alèz menm nan fanm menn. Sa misye ap di la menn? N ap pale menn. Enben, ok, kolo. Pa deyò ta non menn, pou fè m pa ka alèz. Ah, ou konn bagay yo menn. N ap pran bagay yo ak kouraj menn. Men Ulysse, ou panse kote m wap vini kè m gentan kontan men. Kote m ap vini m te gen randevou avè w? Ou pat gen randevou men m panse ou wè m la ou tap vin kote m menm. A vin pale m fon ti pale. A vin kote m. Kòman w ye, kòman w ye? M anfòm wi. Anfòm? Ou ka imajine w menm si m la menm fò e menm nou menm nan menm. E pa kòmsi yon moun ou pa rekonèt, m toujou ap pale avè w menm. Ou pa ka fin rive pou vin kote m epi ou wè m. Kote m pran tan pou ou? Ulysse, ann kite pawòl sa menm. Ann vin sou lòt dosye a. Ou imajine w konbyen tan m gen m ap koze avè w, pa vre? M pa sonje konbyen tan w ap pèdi tan tou. Ya, sa di tèlman nou gen tan m ap koze avè w. Men di m rezon ki koz m pa ka gen w. Èske se kisa m manke? Kisa m manke ki koz m pa ka gen w? Ay, gade tèt ou byen pou w wè, w ap wè. Ya, byen resan. Ya. Tout sans. Gade m pou w wè. Nòmal, e paske m wè w sanble m sa k fè m pale avè w. Ou wè m sanble w? Ya. Ou fè m ri. Kòman ou wè m sanble w la? Ou pa sanble m? Sa m manke k koz ou pa ka avè m? Ban m di w, ou wè mwen menm la? Ya. Sa w genyen? Ou gen kay? Ou gen machin? An? Konbyen kòb ou genyen? An? Po bouda w pa pou ou, ou bezwen koze. Ou pa wè lè w ap pale avè m ban m okipe w? M al regle afè m tande. Ou rele m byen serye pou mwen m panse w pral di m ou jwenn yon travay w ap bay. Ou rete la w ap pèdi tan w ap rele fi, w ap rele m anyen k serye ou pa ka menm itil tèt ou menm ou bezwen mwen menm. Mesye men. Men gwosè bouda fanm nan epitan l pa gen anyen non menn. M ap chèche fanm nan ap chèche. En en. Anbisyon m pa t pou sa, pa t pou bouda w m di w bouda w m te bay menn. So, e lajan m te, anbisyon lajan m te gen menn. Ala radòt mesye.